Misye son bon chantè. Misye son bon chantè. Misye pwòp a li menm, misye gen stil pa l. Salut tout moun, map diw byenvini sou chanèl Info Plus Tube la pou yon lòt videyo. Map di mèsi a tout moun ki abòne ak chanèl la e map bat yon gwo bravo ak ou menm kap gade videyo a ki pral abòne kounya menm. Pa bliye aktive bouton notifikasyon an pou w ka jwenn chak videyo ke nou poste. Jan nou tout konnen n nan, depi sòti albòm gwoup konpa ki rele Enposib la, ki gen pou tit Kamasutra fin sòti a, eben djaz sa a pran Ayiti pou li. Tout klèb li pase nan peyi a, plen kou ze, e dènye egzanp nou genyen an se sa ki sot pase nan Eskila Natina, jou ki te 26 septanm 2020 an, kote yon pati nan vip a te sot tonbe tèlman andan te chaje. Ebyen, Nan yon live Pipo Saint Louis t ap fè sou Instagram, li te genyen avèk li kòm envite Gazzman Couleur, youn nan gwo chantè e lejand nan konpa dirèk la avèk li. Pipo Saint Louis te tou pwofite mande Gazzman sa l konprann de fenomèn Enposib la. E Gazzman pa t mete dlo nan bouch li pou l te di kisa li panse. Avan ou tande deklarasyon atis la, n ap mande w gade kòman ou kapab abòne ak chanèl la. Se Kido. Gazzman, e gon fenomèn ki parèt d'un coup sou tout moun la, antouka, sitou an Ayiti, se evidan ke bagay la toujou kòmanse an Ayiti pou l al eklate. Se pa yon fenomèn ke li parèt yon ti jan de fason mwen menm pèsonèlman m pa t prevwa li. E men kounye a la, sou bouch tout moun an Ayiti, pou le prezan moman, se yon sèl pawòl ki se, lè n ap pale de djaz, n ap pale de Enposib, n anvi di ke Enposib prèske efase tout moun la, nèt nan lespri piblik k ap sòti a la. E kijan w konprann monte an pwisans sa a? Paske se Enposib te la deja, e li t ap mache byen, men foli sa a, pasyon sa a, e defèleman de jwa sa a, tout kote Enposib pase, Nan yon peyi ki difisil, ki gen ensekirite, ki pa gen kòb, Enposib pèmèt tèt li pou l ap fè sal konb kèlkeswa kote l jwe a. Kijan w konprann fenomèn sa a? Jan m eksplike l, paske Enposib gen yon bagay ke l ofri moun yo ki fè depi moun yo konnen Enposib ap vin la, moun yo swaf. Ki vle di, moun yo konnen ke y ap jwenn yon byè. Enposib bay yon byè. Se sa, bay yon byè. Bay yon byè. Se osi senp ke sa. Tout moun konnen depi Enposib ap vini, moun yo swaf. Ou konprann? Swaf yo pral koupe. So moun yo vin dèyè yon byè paske yo konnen Enposib ap bay yon byè. Se la ke pou n al ankò, ke bagay la se pwodiksyon. Se pwodiksyon. Epi tou, Fò toujou gen yonn ki ap desann pou yon lòt monte. Sa Enposib ap fè la, ann di l klè, Disip te fè l de 2010 a 2014. Klass vin fè l de 2014, nou kapab di a nos jours. Men, fò gen yon lòt ki pou bese pou yon lòt monte. E lè Klass te monte a, li te monte a pwodiksyon. E nou kapab di ke Klass pral gen la 2000, bon, nou pa kapab di Klass pral gen 7 an. Klass la depi an 2010, 2011, m kwè sa. Menm la avèk. Vwa w fon ti bese Gazzman, m pa konn sa k fè sa. Vwa w fon ti bese. Ou tande m la? Ou tande m la? Ya, m tande w mieux. Ok, m tande ti jan pi lwen. Yeah. So, m panse ke Klass, e se moman enposib, paske lè Klass te monte, Klass te monte ansanm avèk pwodiksyon. Konprann? Ou panse si Klass te monte la, an 2014, lè nèg yo soti ansanm avèk, e fè l vin avan. Men Klass te la depi an 2010, 2011. Men an 2014, 2015, lè nèg yo soti ansanm avèk fè l vin avan, ou wè se yon lòt albòm epi se yon lòt chantè tou. Ou konprann, k ap chante. M panse sa Enposib ap fè a la, li gen de nouvo. Men piga pyès nèg ap vin kriye la, vin fè jalouzi, vin fè bagay. Se moman yo, nèg yo gen pwodiksyon, nèg yo gen travay, nèg yo gen albòm. Lè w pran yon mizik tankou Balon Byè, lè w pran yon mizik tankou Twonpe, konprann, lè w pran yon mizik tankou Overdose, ansanm avèk ti dam ayisyèn nan, m pa sonje non li. Yo gon, m pa sonje l. Lè w pran yon mizik tankou, m pa sonje tit mizik sa, sa gitaris la chante a. Pa gen, Ti Niko. Sa Ti Niko chante a. Epi Medjy. Medjy gon pakèt lòt mizik misye chante sou album sa. M tande album lan, pwodiksyon album lan, epi wè se yon bagay nèf ke w poko janm tande. Nèg yo oze, yo riske, e yo pa fè sa tout moun ap fè. Epi tou, gen lè w pran yon chantè tankou Medjy, se yon nèg ou kapab wè ki kontwole, ki domine, kòm si m ta di w ki pran stage la. Medam yo oblije vin yon chantè tankou Medjy. Konprann? Paske w ap wè yon nèg ki omwen 6 pye, 6 pye 1, 6 pye 2, konprann, epi bèl, konprann, gen kò, gen vokal, gen pèfòmans. Misye gen tout bagay yo, epi li gen pwodiksyon avè l kounye a la. E fò moun yo vin pran byè a kanmenm, paske yo swaf. Ok, ok. Donk ou panse misye se yon bon chantè? Misye se yon bon chantè. Misye se yon bon chantè. Misye pwòp a li menm, misye gen stil pa l. Konprann? Misye, pou mwen menm, misye se yon bon chantè. Paske misye, lè w tande Medjy, ou konn se Medjy. Misye gen stil pa l. Misye gen liy melodi pa l. Misye gen nyans pa l. Misye pa sonnen pèsòn. E m poko janm wè yon moun tou, petèt, nan de twa zan la, ou pral jwenn anpil lòt moun ka pral sonnen Medjy. Konprann? Paske misye li menm, m poko janm tande vwa. Mèsi paske ou gade videyo a rive nan bout li. Kounye a, li rete pou kite yon kòmantè pou di èske ou dakò ou pa ak sa Gazzman di a. Epi pa bliye abòne ak kanal la, epi aktive bouton notifikasyon an pou ka jwenn chak videyo ke nou poste. E nou pwomèt ou, ou pap regrèt paske nap vin ak anpil enfòmasyon pou ou e mwen kwè wap renmen yo.